Nou vle di tout moun yon gran bonswa nan moman sa la. Se Henrio ki antre lakay ou yon lòt fwa ankò pou Moro Info Plus. Nou jodi a nou vini pou nou vin pataje yon bagay trè espesifik avèk ou. Nou panse ke ou va pran nòt e m swete lè nou ba w enfòmasyon yo, ou pa sèlman just tande pou tande, men ou mete yo an aplikasyon. E n ap di w ke si se pou premyè fwa ke w ap tande chanèl lan, n ap di w ke w kapab abòne a chanèl lan, afen ke tout bagay ke nou voye sou chanèl lan, nou mete lè nou ale live sou chanèl lan, afen ke w kapab jwenn tout bagay sa yo e ke ou kapab benefisye de yo menm tou. E answit n ap di w ke ou kapab pataje l tou avèk tout zanmi, fanmi w e sitou sou medya sosyal yo. Nou panse ke moun ki tande enfòmasyon sa yo, m panse yo p ap regrèt. Non nou ankò se Henrio. E jodi a nou va gen yon pwodui espesyal nou va pataje avèk ou e nou va ba ou des enfòmasyon. Pwodui sa a non li se Perfect Pack. Se Nutrilite, Nutrilite Perfect Pack. E nou rele li yon complete pack for a long lasting life. Perfect Pack se yon pwodui estrawòdinè, medam, mesye. Kote ke nou ta di se pake pwodui, m ta di ki pi enpòtan ke yon moun ou ta dwe itilize nan moun k ap konsome pwodui nou yo, se Perfect Pack, pwodui Nutrilite. Se nan sistèm pa nou an sèlman ou kapab jwenn yo, se pa bagay ke w kapab jwenn ayè. Perfect Pack, tou dabò nou vle di w ke se yon pake ki konpoze de plizyè pwodui ki ladan l, kote ke li gen Double X ke nou pale w plizyè fwa ki ladan l. Double X lan pou tèt pa l, nou te gentan di w ke li menm pou tèt pa l, li gen 22 plant an konsantre ladan l, li gen 22 vitamin avèk mineral ladan l, plis yon pakèt lòt engredyan. E menm Perfect Pack sa tou, li gen concentrated fruit and vegetable, fwi a legim konsantre nou te pale w la fwa dènyè la. Menm Perfect Pack sa tou, li gen vitamin D, yon vitamin D trè espesyal ki ladan l tou. E ladan l tou nou gen omega 3. Nou pral wè yo pi devan an detay. Ok, nou te gentan di w ke Perfect Pack lan, kisa ki ladan l? Li gen yon bwat Double X ki ladan l. Li gen yon bwat Double X, se sa ki Double X lan. Nou abitye avèk li deja, nou fè prezantasyon sou li deja. Sa se Double X lan. Ok, se Double X lan, li gen bwat sa ladan l. E men sa nou rele Perfect Pack lan. Se bwat sa ke nou rele Perfect Pack lan. Ok. Nou kapab wè li. Se bwat sa nou rele Perfect Pack lan. E answit, se li menm ki gen tout pwodui sa yo ladan l. Li gen Double X ladan l. Li gen Omega 3 ladan l. Ke li gen concentrated fruit and vegetable ladan l. E li gen vitamin D sa ki ladan l. Se yon pak ki trè trè konplè, ki trè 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 bon tou. Li gen Double X ladan l, li gen concentrated fruit and vegetable, li gen omega 3, li gen vitamin D. Men yo tout nan la, sa se concentrated fruit and vegetable an, sa se vitamin, se Double X multivitamin nan, ki gen 3 pati ladan l, li gen yon pati se multivitamin, li gen dezyèm nan se multimineral, answit li gen twazyèm nan ki se yon phytonutrient, ki se de plant konsantre. Apre sa nou gen vitamin D an, se yon Se yon, kòman m ta di, se yon vitamin ki trè, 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 trè efikas, trè bon. E answit nou gen omega 3 an, Advanced Omega 3 an tou, ki se yon pwodui trè efikas ke nou jwenn yo tout nan Perfect Pack lan, ke nou pral wè yo an detay pi devan. Ok, Perfect Pack la, pake sa ke nou gen nan men nou an la, men kòman li prezante. Li gen, kòm nou te gentan di w, li gen Nutrila Double XL ladan, li gen concentrate fruit and vegetable an, li gen omega 3 ladan, li gen vitamin D an ladan. Li reprezante konsa, chak bwat lan w wè a gen pwodui ladan pou 31 jou. Kote ke gen youn ke w kapab konsome dans la matinée, yon ti pake ou kapab konsome dans la matinée, ke yo rele li AM, e nou gen yon lòt ti pake ankò ou kapab konsome dans l'après-midi. E n ap di w sitou pwodui sa yo se pwodui ou pran avèk manje, li preferab ke w pran yo avèk manje. Bwat Perfect Pack lan, chak li gen 31 sachè doub ladan l, kote ke nan sachè doub yo, gen youn yon ti pake ki la pou maten, gen youn ki la pou aprèmidi. E nou di w ke ou dwe pran pwodui sa yo a manje. E nan chak sachè sa yo, ou gen de diferan pwodui ki ladan yo. Ok, nou te deja pale w de Double X lan. Nou di w ke Double X lan pwodui ki ladan li. Nou di w ke bwat Perfect Pack lan, li gen ki pwodui ki ladan deja. E nou di w pami pwodui yo, li gen Double X lan ladan. Double X poutèt pa l nou te gentan di w li. Li gen 12 vitamin esansyèl ladan. Li gen 10 mineral esansyèl ladan. Li gen 22 plant konsantre ladan. E benefis ke nou jwenn nan Double X, Double X lè w pran li, nòmalman li pèmèt ke kò a kapab pwodui enèji, li bon anpil pou kè w, li bon anpil pou bwenn ou, li bon anpil pou zye w, li bon anpil pou po w, li bon anpil pou zo w, li bon anpil pou imin sistèm ou avèk sistèm selilè yo. E li gen plis ladan ke 40 nitriyan ki sipòte, ki sipòte yon, ki sipòte, ki, kòm m ta di la, li gen plis ke 40 nitriyan ladan ki pèmèt ke ou kapab parèt, ou kapab rete pi jèn e ou kapab viv pi lontan. Moun k ap pran Double X, otomatikman, nou te gentan di w sa deja, w ap santi w parèt plis jèn e ou chans pou w viv pi lontan an, li vrèman, li vrèman, li vrèman jwe yon wòl enpòtan. Apre sa, nou te di w tou nan Perfect Pack lan, li gen concentrated fruit and vegetable. Li gen legim avèk fwi konsantre ladan. Li gen, se yon pakèt an pwodui li ye, se yon pwodui concentrated fruit and vegetable a poutèt pa li menm, se yon anti-oksidan li ye, ki gen yon pakèt fwi a legim ladan ki bon pou yon pakèt bagay. N ap ba w kèlke ti detay, w ap jwenn concentrated fruit and vegetable an, alò ke se Nutrilite concentrated fruit and vegetable. Lè w pran yon grenn, yon grenn concentrated fruit and vegetable an, li ba ou plis ke 5 pòsyon fwi avèk legim nan yon sèl tablèt ke w manje an. Ok, nan yon sèl tablèt ke w manje, li ba ou plis ke 5 pòsyon fwi avèk legim. Apre sa, nou kapab di w kòm benefis ke w jwenn ladan l, li trè bon pou kè w, li trè bon pou zye w, li bon pou kolòn ou, e li bon tou pou, nou ta kapab di se yon pwodui ki se yon prevansyon kont kansè avèk stroke. Li se yon antioksidan kont free radiko yo, radiko lib yo. Se yon pwodui ekstraòdinè li menm, pèsonèlman, ou jwenn yo tout nan Perfect Pack la. Apre sa, nan Concentrated Fruit and Vegetable, ou jwenn tout pwodui sa yo ladan l. Ou jwenn blueberry ladan l, bay yon pwodui totalman konsantre. Yo di nou, Distelo Blue Wonder Pack, a ton of the good stuff, from antioxidant and potassium to vitamin C and more. Li gen yon pakèt bagay la, li gen tout bagay sa yo ladan l. Se yon bon sous antioksidan, li gen potasyòm, li gen vitamin C, e li gen yon pakèt lòt bagay ladan l. Just blueberry an sèlman ki ladan ke w jwenn nan concentrate fruit and vegetable a. Apre sa, ou jwenn pomegranate, se yon pwodui trè konsantre li ye tou. Li trè rich. Li se yon pwodui ki trè rich. li gen avèk Red Superfruit, provide an additional source of powerfully beneficial antioxidant and phytonutrient. Se pomegranate la se yon pwodui mezanmi ki trè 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 bon li ye. Li se yon pwodui, se youn nan meyè pwodui antioksidan li ye. Nou jwenn tout nan concentrate fruit avèk vegetable a, ki yo tout fè pati, yo tout fè pati de Perfect Pack la. Apre sa nou gen Marigold. Sa li menm yo di nou this bright yellow orange flower is one of nature's most concentrated plant source of lutein, carotene and carotenoids provide its radiant colors. Pwodui Marigold la mezanmi, se yon pwodui ki se yon pwodui ki trè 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 konsantre li ye, se yon plant ki trè trè konsantre li ye, kote ke li se yon bon sous pou lutein avèk karotèn. Lutein ak karotèn, bagay sa yo trè bon pou zye nou. Yo trè bon pou zye nou. Yo se yon bon sous d'antioksidan li ye tou pou le corps. Nan menm concentrated fruit and vegetable la tou nou jwenn green tea. Green tea, nou te pale w de green tea la fwa dènyè la, men nou ba ou kèlke benefis ke w ap jwenn, ou jwenn nan green tea sa, kote ke yo di nou li rich an antioksidan. Green tea provide a wide range of health benefits from promoting heart, liver, and brain health to supporting your skin. Nan menm concentrated fruit and vegetable a, mezanmi, nou jwenn li gen green tea ladan, ki rich anpil avèk antioksidan, kote ke li trè bon, li gen anpil, li gen anpil benefis pou sante nou ladan, kote li bon pou kè nou, li bon pou fwa nou, li bon pou brain nou, e li trè bon pou po nou tou. Nou jwenn tout nan concentrated fruit and vegetable an ke nou jwenn nan Perfect Pack la. Apre sa, medam, mesye, nou jwenn sa yo rele omega 3 nan Perfect Pack lan tou. N ap di w ke yo, daprè ekspè an sante yo, yo di ke nou ta dwe manje pwason omwen 3 fwa, omwen 3 fwa pa semèn. Omwen 3 fwa nou ta dwe manje pwason. Men nou konnen konn gen moun ki konn fè tout yon ane yo pa janm manje pwason. E sa t fè Nutrilite parèt avèk pwodui sa a, ki se yon pwodui omega 3, Advanced Omega, kote ke ladan nou jwenn tout bagay sa yo, nou jwenn DHA, nou jwenn EPA, nou jwenn ALA ladan. DHA, ki sa l ye? Se docosahexaenoic acid, noic acid. E answit nou gen EPA ki se eicosapentaenoic acid. E nou gen nou gen ALA ki se alpha linolenic acid. E 3 bagay sa yo mezanmi, yo gen yon pakèt benefis pou sante nou ladan. Kote ke yo trè bon pou brain nou, pèmèt ke brain nou fonksyone pi byen, trè bon pou kè nou, pèmèt ke kè nou fonksyone pi byen, yo trè bon pou zye nou, yo trè bon pou sistèm jwen yo, ok, yo trè bon pou po nou, yo trè bon pou blood pressure, se yon prevansyon kont Alzheimer, li konbat sa yo rele enflamasyon, li pwoteje, li se yon pwoteksyon tou pou sante mantal nou. E li trè bon tou pou sikilasyon, sikilasyon sangin nou. Li pèmèt ke san nou sikile pi byen. E li gen yon pakèt lòt benefis ladan l. Daprè rechèch ke m t ap fè, nou rive wè ke moun k ap pran omega, kote ke li kapab ede kwè moun ki enfètil yo, gason ki enfètil, li kapab menm ede yo. Nou pa mete l nan sa, paske se selon lòt rechèch ke nou te fè. San konte yon pakèt lòt benefis pou sante nou. Omega se yon pwodui trè, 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 trè bon, mezanmi, pou sante nou. Nou jwenn omega 3 nan pake Perfect Pack la. Apre sa, dènye pwodui nou jwenn nan Perfect Pack lan, se vitamin D. Nou vle di ke vitamin D se yon pwodui ekstraòdinè li ye mezanmi. Vitamin D li trè bon pou zo nou paske li pèmèt ke zo nou li absòbe kalsyòm pi byen, paske anpil fwa sistèm zo nou konn pa absòbe kalsyòm yo trè byen, men lè nou pran vitamin sa, li pèmèt li bon anpil pou zo nou, e li pèmèt zo yo li absòbe kalsyòm pi byen, li pèmèt ke kò nou absòbe kalsyòm pi byen, li bon anpil tou pou sistèm jwen yo tou. Ok, menm jan avèk omega 3 nou te pale w deja lan, e yo di nou chak tablèt vitamin D sa ke nou wè la mezanmi, lè w pran yon grenn ladann, se kòmsi ou te bwè 16 cup fortified milk. Se kòmsi ou te bwè 16 cup lèt fòtifye. Men nou vle di w se pa lèt bèf li ye mezanmi, men se lèt ki soti nan baz mòchwòm. Se yon bagay totalman òganik li ye. Li trè bon tou pou, nou ta di w pou sistèm iminitè nou. Li trè bon, e nou di w li trè bon pou zo nou, li bon anpil pou jwen nou, e li pèmèt ke zo nou absòbe kalsyòm pi byen. Ankò, medam, mesye, prezantasyon ke nou t ap fè pou ou an, se te prezantasyon sou pwodui Perfect Pack, Perfect Pack ke nou te gentan di w deja. Perfect Pack lan, kote ke nou te di w ke li gen plizyè pwodui ladan l, li gen Double X ke nou te gentan di w, ki gen 3 pati ladan li menm pou kont li, e l genyen concentrated fruit and vegetable, li genyen vitamin D ladan l, epi l gen omega 3. Nou ta di w kèlkeswa moun ki vle viv yon vi pou santi w an eta nòmal, ou santi sante w nòmal, mezanmi nou konseye w pou itilize pwodui sa ki se Perfect Pack. E kote w kapab jwenn pwodui sa, ou kapab jwenn li sou website nou an ki se www.amway.com/myshop/Moro. Moro a, w ap just ekri l MORO. Ok, se t on plezi pou n te avèk ou ankò aswè a. N ap di w pase bon moman e ke si w santi pwodui oubyen enfòmasyon nou pataje avèk ou yo fè sans pou ou, ou twouve yo trè benefit pou ou menm, n ap di w pou w kapab toujou pataje videyo nou yo avèk zanmi, fanmi, afin ke yo menm tou yo kapab jwenn enfòmasyon sa yo tou. E n ap di w si w poko subscribe sou chanèl lan, ki se Moro Info Plus, n ap mande w al fè sa kounye an. Ankò mezanmi, se t on plezi ke n te avèk ou. Pase yon bon moman e ke gras Bondye kapab kouvri w. Bye bye.